Bonjou, bonswa, byenveni sou chanèl paw la pou yon nouvèl videyo. Pa bliye si w apèn rejwenn nou e moun ki avè w a se Don Guerlens Fleuris. Se yon plèzi chak fwa ke nou jwenn opòtinite sa a pou nou kapab vini pataje e dè enfòmasyon ansanm. E ou menm ki apèn rejwenn nou pa bliye sa ke nap mande w silvouplè. Ou kapab abòne avèk paj la, wap wè gen yon ti bouton ki fè mesi kòmsi yon pous, ou kapab renmen videyo a e klike sou li, renmen videyo a e pataje videyo a e konsa ou kapab rann plis moun e patisipe e gen kònesans atravè e sa ke mesaj ke nap e pataje a. Byen. Mezanmi, e nou tounen ankò pou yon lòt pwen e ki trè enpòtan konsènan de e dosye peyi Kenya ki gen e pou antre misyon miltinasyonal la e ki gen Kenya nan tèt li e ki gen pou antre an Ayiti trè byento. E gen yon gran avanse ki fè konsènan de dosye sa a, e se sa ke nou vini e pou nou kapab vini pataje ansanm avèk ou. E sonje ke nou pwomèt ou sa, chak fwa ke gen yon avanse ki fèt, e se ke nou menm n ap vini pou nou di w men nan ki kote yo ye, men nan ki pwen yo ye, e men kòman e dosye a li menm l ap kontinye avanse. Byen, pou nou antre nan dosye prensipal nou. Nou konnen gen yon bòn nouvèl ki sòti e sou dosye Kenya a konsènan de fòs miltinasyonal ki gen pou antre nan tèt li e peyi Kenya ki gen pou antre an Ayiti. Byen. Dosye a kisa ki li ye? Kisa ki fè aktyalite nan dènye moman an? Nou konnen prezidan peyi Benè a, ki se Bemen, ki apèn bay 2000 sòlda. Nou konnen an absans fòs Kenya a, ki te pwomèt 1000 polis fòs ofisye, e ki yo menm ki gen tèt misyon an nan men yo, e gen prezidan peyi Benè a, ki se Bemen ki apèn bay 2000 sòlda e pou fòs la. Sa vle di, lèse m di nou sa, nou kapab remake malgre tout rezistans ki gen sou tèren an, men e yo still e kontinye ap avanse avèk plan e pou miltinasyonal la rantre an Ayiti. Kòman nou menm nou konprann dosye a? Malgre sa ke nou pral di an, li vrèman tris, men fòk nou di l. Lèse m di w sa, yo konprann nou, ou dimwens yo konpare nou Lidè an Ayiti yo, ou dimwens tout peyi a an jeneral, se kòmsi yon timoun piti. Yon timoun piti k ap kriye pou yon bagay, sèke malgre l ap kriye, men granmoun nan ki gen e kònesans ki konnen ke e pou sa ke l ap kriye a li p ap bon pou li, e malgre l ap kriye, men li oblije pa ba li l. Alò, sa li vrèman tris, e si ke nou te kapab konsidere yon peyi kòman e Ayiti e ki gen 220 lane depi ke e li te pran endepandans li, e pou nou ta vin konpare l konsa, se ke anpil moun gen dwa pa asèpte avè m, men gen moun ki dwa di e yo konsidere Ayiti kòm yon timoun piti, epi nou menm nou still kontinye ap pale de li, kontinye e ap andose e fòs miltinasyonal ki gen pou antre an Ayiti a. Byen. Mezanmi, se reyalite. Se ke verite a li menm dèfwa li vrèman di, li boule, men verite se verite. E ou dimwens menm jan ke moun yo konn di tou, la loi c'est la loi, la loi est dure, mais la loi c'est la loi. E imajine nou, e nou konnen l deja depi sa fè lontan, Ayiti an jeneral kanpe yo pa, yo di yo pa asèpte fòs miltinasyonal ki pou antre an Ayiti a. Men, nou gade kominote entènasyonal la still kontinye ap avanse a gran pa avèk misyon miltinasyonal la. Alò, kòman nou menm nou esplike sa ke nou di an? Yo konsidere Ayiti e kòm yon timoun piti e ki gen bezwen bagay, men se ke sa ke l gen bezwen an, men moun ki paran l ki wè ke e sa ke l ap mande a li pa bon pou li, li oblije malgre l ap kriye pou li, se ke yo pa ba li l. Se sa ke k ap pase a. Sa vle di, kominote entènasyonal la, nan zye yo, yo wè nou se yon pakèt ti bebe lala, yon pakèt timoun piti, moun ki pa gen okenn kònesans. Pou ki rezon? Yo gade yo wè sa fè dè tan, ou di mwens depi lè ke nou pran endepandans nou, e nou pa janm ka regle anyen k serye. Malgre tout sa ke n ap fè, malgre tout aprè lanmò prezidan Jovenel Moïse la, se ke tout reyinyon sou reyinyon ki fèt, men pa janm ka gen yon antant, nou pa ka antann nou ansanm. E yo gade yo wè, malgre nou pa ka antann nou, e peyi a menm kontinye ap depafini. E yo menm k ap gade, k ap swiv avèk anpil atansyon, yo vin di bon, pa gen lechwa, de tout fason fòk yo fon bagay. E se sa ke m t ap esplike w nan videyo avan yè a, se ke kote ke yo, somè ki te fèt nan peyi Brezil la, yo ta pral di, e ann leve defi a. Sa vle di yo tout ansanm, se sa ki te nan pannkat ki te dèyè yo a, yo te make ladan l, ann leve defi a. A vle di ansanm, y ap kapab leve defi ki kanpe anfas yo a. Mezanmi, se pwen sa yo ki domine aktyalite a. Se ke nou konnen fòs la li menm kèlkeswa jan sa ye, kèlkeswa Kenya pa ta nan tèt peyi an, se ke gen yon plan B. Se ke plan B a kisa ke l ye? Poko gen moun ki okouran ki konnen kisa ke plan B a ye. Men sof ke nou menm, sa ke nou konnen, e kèlkeswa Kenya pa ta vle pran tèt peyi ankò, se ke gen yon plan B si o si fòs miltinasyonal la ap vini nan peyi a. Paske kominote entènasyonal la, e an palan de Lèzetazini Damerik, yo menm yo vin pa gen lòt chwa. Paske fason ke yo wè sitiyasyon li menm, l ap anvime de jou an jou, e l ap anpire, se ke yo vin pa gen okenn chwa, e lòske yo gade an Ayiti, yo wè ke pa gen pyès lidè ki nan peyi an, pa gen pyès moun ki gen yon devouman pou fè yon bagay, se ke yo vin pa gen lechwa, men kèlkeswa moun yo, yo menm pèp la li menm l ap kriye se vre, men pa gen lechwa, yo sètoblije, miltinasyonal la si o si, l ap antre nan peyi Dayiti. Sa vle di, m garanti nou, gen anviwon 99 pousan chans e pou fòs miltinasyonal la li menm pou l antre nan peyi a. Sa vle di 1 pousan chans se ke pa gen anyen la ki rete. E si o si, kèlkeswa mwayen an, kominote entènasyonal la, y ap fè yon bagay kanbyenmenm, yo p ap rete pou yo pa fè anyen. Men se atravè fòs sa ki pral antre a, e nou panse si gen de lidè ki serye e de lidè ki gen volonte, e atravè, pa lentèmedyè de fòs sa a k ap antre anndan peyi a, yo menm yo kapab tou pwofite e ini yo ansanm, fè tout sa k depan de yo menm, e pandan fòs la la, e pou yo wè kòman ke yo kapab tou pwofite moman sa a pou yo kapab fè yon bagay pou peyi a. Si yo menm vle ini peyi a, vle kreye yon lòt fòs anndan peyi a, e pandan ke fòs la li menm li pral bay e fòs ki an plas la ki se polis e yo kapab yo pral ba yo jarèt, yo menm yo dwe tou pwofite moman an e polis e lame Dayiti avèk BSAP, yo kapab ini 3 fòs sa yo e pou yo kapab e mete yon bon fòs ki reskonsab andan peyi a, imedyatman ke fòs e miltinasyonal la ta kite peyi a, e se ke pou gen yon sekirite e ki etabli e pa la siemple andan peyi a. Paske si yo pa fè sa se ke n ap toujou nan menm sitiyasyon. Mezanmi, ka a li menm li vrèman konplike. Sa vle di tout sa ke nou wè k ap pase a la a, se paske nou pa pran reskonsabilite nou. Paske si nou te pran responsabilite nou, e nou pa kapab wè yon peyi kanpe, anpil moun kanpe, anpil lidè kanpe, anpil rezistans pou fòs sa a pa antre andan peyi a. Men pa gen lechwa, pa gen lechwa, se paske nou pa gen lidè, se paske nou pa gen moun, paske depi dèzane e nou kapab wè e kominote entènasyonal la wè malgre tout tan yo genyen e avèk lidè yo, pa janm gen yon lidè e ki gen yon nen nan figi l, nan vizaj li, Pa gen janm gen yon lidè ki pran reskonsabilite l e pou ke pou yo chanje peyi a, tout sa ke yo menm yo bezwen, tout fason ke yo menm yo bezwen souse peyi a, ke yo toujou jwenn de lidè ki alinye ansanm avèk yo, e pou yo menm pou yo kapab jwenn sa ke yo gen bezwen an, sa vin rann ke, e yo menm yo vin wè lidè yo, yo vin pa pran lidè yo pou anyen. E se sa ke yo toujou di w. Se ke sa ke ou prezan, ou frekante se li w ye. Paske toutotan ke w ap fè de bagay, ou toujou antre tou prè pou w antre nan tout konpwomi, pou ou vann peyi w, e pou ou pa pran reskonsablite w, w ap wè ke w ap toujou tonbe nan yon seri de sitiyasyon ki vrèman grav. E kounya la, e kominote entènasyonal la, kounya lidè ki te genyen sou tèren yo, e yo vin prèske pa gen la de pale. E w ap gade, w ap gade tout rezistans ki gen sou beton an, Prèske, w ap wè kèk ti grenn lidè ki la. Men majorite lidè e ki te gen la, ki te gen vokal, ki te di yo se, yo se yon animal nan politik. W ap wè tout lidè sa yo, kounye a se yon kote ke yo sere, yon kote yo kache. Men yo pa kapab pran lari a, e menm jan yo wè gen lidè ki kanpe la. Men malerezman, e se sa. Se sa k konn poze dèfwa lòske ou pa pran reskonsabilite w. E se sa li menm, sa li menm li pou kèlkeswa moun, kèlkeswa lidè, kèlkeswa yon chèf fwaye. Sa vle di sa li pou kèlkeswa moun. Imedyatman ke ou pa pran reskonsabilite w nan fwaye a, imedyatman ke ou pa pran reskonsabilite w, e aprann sa, pa janm bay moun reskonsab tò w, sò w, kèlkeswa sa k ap pase w, pa janm bay moun reskonsab li. Toujou afime reskonsablite w. Sa vle di imedyatman ke, nou pran egzanp ki pi fasil o nivo fwaye w. Si ke toutan sa k ap pase, lòske ou menm ou dwe pran reskonsablite w, ou toujou di se madanm nan, ou di mwen, Ou toujou di non, se tèl moun ki gen tò. W ap wè ke e ou menm ou p ap janm gen yon fwaye ki reskonsab. E yo p ap janm gen respè pou ou. E ou bezwen pran reskonsablite w kèlkeswa sa ki pase a. Kèlkeswa erè a se ou menm ki te fè l, ou dwe wi rekonèt ke w fè erè e ou menm ou pral repare l. Men ki mwayen, men ki estrateji ke w pral fè e pou repare erè a. E se sa ke k ap pase an Ayiti la. Se ke lidè yo menm, yo gen yon bagay pou yo fè kounye a la a, yo dwe rekonèt, yo gen yon sòt de konsyans pou yo pran, e pou yo rekonèt ke yo te fè erè. E tout sa k ap pase peyi a la a, se ke se yo menm ki reskonsab. Reskonsablite a se sou do yo li ye. Yo menm ki te toujou bay kominote entènasyonal la tout sa ke l bezwen. Antre nan tout konpwomi e pou kraze peyi a nan tout fason o nivo agrikilti, o nivo nan tout fason nan peyi a, yo kraze peyi a, yo fè konpwomi ak tout peyi, Repiblik Dominiken, Lèzetazini, yo kraze ekonomi peyi a, sa vin rann ke e kounye a la yo menm, yo dwe pran reskonsablite pou yo rekonèt sa, pou yo parèt devan lanasyon, yo dwe parèt devan nasyon an pou yo kanpe pou yo di tout sa k ap pase a, se yo menm ki reskonsab. Se pa peyi deyò, peyi etranje yo ki reskonsab. Men se yo menm ki te asèpte yon seri de konpwomi ki pa t bon pou peyi a, e se sa k rann peyi a li vin nan sa ke l ye a. Paske toutotan ke nou pa pran reskonsabilite nou, nou pa rekonèt pwoblèm nan se nan nou menm li ye, e se nou menm ki pa bon. E paske si nou te bon, se ke nan eta ke peyi sa a ye jodi an, li pa t ap nan eta sa a. E se sa ke nou bezwen pran. Lidè nou yo, chak moun ki pral gade videyo sa a, pataje videyo a, pataje bay yon lòt moun, pou yon lòt moun tande l. Pataje, chak moun ki pran konsyans, paske nou menm, mwen menm, ou menm, li menm, nou tout nou bezwen pran yon priz de konsyans, yon konsyans ki pou pran, lòske gen konsyans, lòske nou rekonèt ke nou gen tò, nou reskonsab nan sa k ap pase a, e lè sa a, w ap wè ke n ap gen yon peyi ki kòmanse sou yon baz de revèy, n ap gen yon peyi ki kòmanse reveye, e lòske peyi a kòmanse reveye, e lè sa a, nou pral gen de lidè e k ap pale de peyi, e de lidè k ap pran reskonsabilite yo, e lè sa a, w ap wè ke n ap gen yon peyi sou à la rigueur de devlopman, n ap gen yon peyi de konsyans, de yon peyi k ap reveye de jou an jou. E lè sa nou menm n ap wè ke peyi nou nou bezwen an, peyi n ap tann nan, peyi n ap chèche, sa fè yon bèl moman, sa fè yon bon bout tan, n ap tann kilè ke gen yon revèy, gen yon bagay ki kapab fèt e pou yon nouvo chanjman, yon nouvèl chanjman pou peyi Dayiti. Avèk, mezanmi, lèse m di nou sa, avèk lidè sa yo nou wè ki sou tèren an, li pa enposib, men l ap fò e difisil. pou ke pou gon chanjman dirab ki fèt avèk yo. L ap fò e difisil. Li pa enposib non. Paske lidè sa yo, yo la lontan. Paske peyi a ki nan eta li a la, se yo menm ki mete l. Se yo menm ki koz peyi a nan sitiyasyon sa a k ap travèse a la. Sa w wè k ap pase a la, se yo menm. Si w wè fòs dè fòs ap antre nan peyi an, se koz lidè nou yo ki pa pran reskonsabilite yo. E se sa ki rann peyi a li menm, li kontinye ap kraze. Mwen panse ke, mwen menm lè se m di w sa, fòs la li menm, m sipòte l, m dakò. Paske se atravè fòs sa a ki pral nan peyi a, ki pral etabli yon sistèm de pè e ki p ap la pou tan. Paske li gen dwa la pou tan, sa pral depan de kòman moun ki reskonsab yo, yo menm yo pral konsevwa l. Petèt gen anpil la ki pral pran woulib atravè fòs sa a e ki pral antre nan peyi an e pou yo menm yo kapab pwofite e pran plezi yo. Men si yo menm yo pa pwofite moman sa a e pou yo etabli yon sekirite dirab nan peyi a, sèke ondirè lave men siye atè yo pral fè. Fòs sa a aprè ennan, dezan, li ta vin kite peyi a, sèke nou pral tounen nan menm pwoblèm nan ankò. Se sa ke n ap mande. N ap mande moun ki nan peyi a, moun ki andeyò peyi a. Mezanmi, yon konsyans, yon konsyans. Moun ki gen pou vote, lè pral gen pè, paske fòs la si yo si l ap antre. Lòske fòs la antre, voye de lidè nan chanm yo, e de lidè ki reskonsab, de lidè ki renmen peyi a. Se pa lidè ki te gentan nan peyi a deja. Tout lidè ki te gentan pase nan gouvènman peyi a, nou pa dwe sipòte moun sa yo. Moun sa yo, nou pa dwe asèpte yo. Depi yo parèt nan zòn lakay nou, y ap vin fè kanpay, rele chalbayi dèyè yo. Rele anmwe dèyè yo, rele anmwe, lage chen dèyè yo. Nou bezwen de jan e ki potko nan politik deja, de jan ki pou vin pote yon nouvèl chanjman pou peyi Dayiti. Mezanmi, e se tout enfòmasyon ke nou te pote pou ou. Antony Blinken ap fè tout sa k depan de li menm, ap fè tout plan, paske lè se m di w sa, fòs la li menm kèlkeswa Kenya pa ta vle, ant kanpe nan tèt fòs la ankò, mezanmi gen yon nouvèl plan, gen yon plan B, e plan B sa a, pa gen moun ki ko konnen kisa ke li ye, men se ke nou konnen gen yon plan B e ki gen pou pase a laksyon. Alò, plan A se pa, li e pa echwe li echwe non, paske gen anpil pwogrè lè m di w gen apèn e prezidan nan peyi Benen an, e Bemen apèn bay 2000 polis. E plis 1000 Kenya gentan gen 3000, e plis an lòt anpil peyi, e Chili, Brezil, anpil peyi nan e Amerik Latin nan, e gentan pwomèt, gen sa ki di l ap bay 250, gen sa k ap bay 200, gen sa k ap bay 50, e gen sa k ap bay ekipman. Mezanmi, e m panse ke dènye moman yo la, e m aprann E polis Dayiti an ap fè anpil efò, y ap fè anpil gran travay, nou espere e atravè fòs sa ki pral antre anndan peyi a, e sa pral rann ke yo vin plis konfòtab, sa pral rann ke yo vin pi fò, sa pral rann ke e yo pral gen plis ekipman e pou yo kontinye travay. Nou vle gen yon travay ekstraòdinè ki fèt nan lapolis la, nan fòs la, pou gen twòp, pou yo byen peye polis yo. Paske, lè se m di w sa, kisa k ap pase? Se ke akoz ou konnen polisye yo menm y ap mal touche, nou vle gen yon lòt bagay, gen yon netwayaj ekstraòdinè ki fèt andan fòs peyi Dayiti an. Sa vle di, fòs polis la, yo dwe byen peye mesye yo, byen peye yo, ba yo opòtinite. Paske kisa ki koz ou konnen dèfwa fòs la antre nan gang, antre nan yon seri de bagay ki pa bon? Se ke yo pa jwenn posiblite. Yo mal peye yo, y ap peye yo ta. Dèfwa, moun nan konn fè de twa ane epi l pa kapab touche. E kisa, kòman l ap fè pran swen fanmi l, madanm, pitit li? E se youn nan pwoblèm. E se sa k fè ke nou bezwen yon nouvèl Ayiti. E tout bagay sa yo, nou bezwen kreye yon opòtinite premyèman e pou moun k ap sèvi peyi a. Paske imedyatman ke gen opòtinite pou yo, paske lè moun nan li fin travay, li kapab jwenn manje pou l bay pitit li, li gen lekòl, li kapab peye lekòl, li kapab gen yon seri de bagay, yon seri de opòtinite e ki bon pou yo, e sa vin rann ke yo menm, yo santi yo fyè lòske l sòti l al travay, li santi l fyè, li santi li fyè pou l bay peyi a sèvis. Se sa ke n ap mande, se sa ke n ap chèche. M panse ke n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Mezanmi, fò n pran konsyans. Se plan m, se dezi m pou m wè ke pèp mwen an, pèp ayisyen an, an jeneral, pran yon priz de konsyans e gon chanjman total jeneral e total kapital e ki fèt andan peyi a. E lè sa a, n ap wè ke nou gon yon nouvèl Ayiti. E tout pitit peyi a ki deyò peyi a, y ap santi yo fyè e pou y al viv nan peyi a, pou y al fè envèsman andan peyi a, pou y al travay. E tout kapasite ke yo genyen, tout sa ke yo genyen, e y ap santi ke yo fyè pou y al envesti andan peyi a, nan peyi a, nan pitit peyi a, nan krèm peyi a. E lè sa a, n ap gen yon nouvèl Ayiti, yon nouvèl Ayiti e ki fyè, e ki santi li santi l nòmal, e pou l kanpe anfas kèlkeswa moun e ki ta vle kanpe anfas li, e l ap santi l fyè, kèlkeswa moun ki rive nan kèlkeswa peyi. Se pa pou di konsa lèske yon gwoup sòti, y al nan yon bagay nan yon lòt peyi, yo tou pre pou yo sere, yo tou pre pou yo tou rete, e aprè de twa jou ou wè yo tout mawon, yo tout disparèt, y ap chèche yo, yo pa jwenn yo ankò. Kisa k koz? Paske lòske yo pati kite peyi a, yo pa santi yo gen enterè, yo pa santi yo ta retounen ankò, paske peyi a pa bon, li pa ofri yo anyen. Mezanmi, nou panse ke, nou ret kwè ke nan nouvèl Ayiti a pral gen opòtinite, e pitit peyi a ap renmen peyi a. Se te yon plezi. M panse n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Orevwa.